Bonswa, bonswa tout moun. Jodi an se 8 mas 2021, ki se jounen entènasyonal fanm, jounen entènasyonal dwa fanm. Non m se Flore, Flore Loiseau. Se pral yon plezi pou m fè yon ti pale avèk nou e sou sa jodi an. Jounen entènasyonal dwa fanm dedye a selebre vrèman reyalizasyon fanm nan efè sosyal, ekonomik, kiltirèl ak politik. Jou a kolektivman te fonde pa fanm. Tout pote atansyon sou egalite ant sèks yo ak dwa fanm yo. Egalite ant sèks yo se yon bagay, se yon mezi, yon bagay estatistik, yon bagay ki konpare fanm a gason atravè revni yo, edikasyon yo, ak lè yo travay e konbyen yo touche, pami tan dòt bagay. Egalite ant sèks anpeche, egalite ant sèks yo enpòtan paske sa anpeche vyolans sou fanm ak sou tifi. Li esansyèl pou nou pwospere ekonomikman, paske lè nou pwospere ekonomikman antanke fanm, yo estatistik montre ke gen mwens vyolans ki fè kont nou lè nou pwospè. Sosyete ki vrèman valorize fanm ak gason e wè yo antanke egal, sosyete sa yo, yo gen anpil sekirite ak yo gen anpil sekirite pou fanm, yo gen anpil, yo bay anpil swen sante e an reyalite yo vin dekouvri ke gen mwens vyolans, gen mwens pwoblèm avèk medam yo, gen mwens bagay mal ki rive fi nan sosyete sa yo. Epi, fò nou pa bliye, egalite ant sèks yo, se on dwa li ye. Se on dwa imen, se on dwa moun, se on dwa ke nou fèt pou nou te genyen. So, sur ce, m p ap rete twò lontan, men mwen vle di nou, jodi an ki 8 mas, ki jou sa ki espesyalman dedye e a dwa fanm, a avansman ke fanm e fè nan diferan nivo nan sosyete an, m ta priye nou an gras. Olye nou jis di bòn fèt e medam epi kontinye a jounen nou kòmsi se pa anyen ditou, e pran yon ti tan, fè yon ti entwospeksyon, gade nan fason ke w aji avèk zanmi w, nan fason ke w aji avèk sè w, nan fason ke w aji avèk lòt fi parèy ou, nan fason ke w aji ou menm gason avèk fi. Èske vrèman ou trete yo egal avèk ou? Èske vrèman ou trete yo antanke moun? Èske vrèman ou trete yo jan w ta renmen yo trete w? Li se vrèman domaj ke jiska prezan 2021, ke nou oblije gen yon jou ki espesyalman dedye a sa. E malerezman, mwen pa wè kote ke sa pral chanje nan tan m kounye an. Mwen gen enpresyon m ap mouri e p ap gen tan wè kote yon lè m ap kapab jis fanm. Mwen li yon post sou paj Daphné de Ti Sak Sik ki di li ta renmen jis fanm. Li ta renmen jis yon fanm ki pa yon fanm edike, ki pa yon fanm djanm, ki pa yon fanm ki total kapital, men ki yon fanm. Li t ap vrèman bon si nou te ka rive yon lè kote tèlman gen ekite avèk egalite antre nou, ke nou pa oblije gen yon jou espesyal, ke nou pa bezwen gen yon pakèt epitèt ke nou pa bezwen mete dèyè l. M pa ta renmen yon fanm, m pa ta renmen entelijan pou yon fanm. M pa ta renmen mwen gen yon bon kè pou yon fanm. Mwen jis vle yon imen. Mwen jis ta renmen ke mwen menm, pitit mwen, sè m k ap grandi, sè m k ap evolye kote m, ke yo moun, ke yo trete yo antanke moun, ke yo, vwa nou, vwa yo osi enpòtan ke vwa yon gason. Nou gen otan a aprann sosyete an e a fè pou sosyete an ke gason yo li menm. Antre parantèz, gen yon seri de gason, fò mwen di gwo kout chapo pou yo, paske nan yon mond ki gen tandans pa tande nou menm fanm, nan yon mond ki gen tandans pa trete nou an egal, gen de gason ki fè sa lakay yo, gen de gason ki fè sa a pitit yo, gen de gason ki fè sa a madanm yo e ak sè yo. So gason sa yo, chapo, mwen ta renmen si nou te gen konn kijan pou diplike nou pou tout lòt gason ka aprann de nou, mwen t ap fè sa. Mwen vrèman chapo paske m konnen li pa fasil. Gen plizyè gason konsa ke m konnen. Mwen p ap lonmen non yo pou fè pèsonalite, men genyen gason ki pran kòz nou menm fanm yo e an men e an konsekans e ap travay pou egalite nou. Mwen ta renmen e sou pandan ke m ap di sa, gen de fi ke m pa ka pase jounen an san ke m pa remèsye, paske yo kontribye a moun ke mwen ye jodi an. E an byen, an mal, an egzanp yo, an tout kalite e fason. So m pa ka kite jou sa pase pou m pa lonmen non e moun sa yo, paske vrèman yo fè m moun ke m ye an. An premye, se te sta manman m, Marianne e Casamajor, ki te vin Loiseau e pa maryaj. Vrèman, li te yon fi ki te fèt avan tan l. Nan yon epòk kote anpil fi se lakay yo te ye, ap pran swen mari e pitit, mwen jwenn ke li te mè vil lan. E li pa t aji kòmsi li te majistra vil lan, se te yon travay. Lè m vin pi gran, e malerezman li te gentan fin vin mouri, mwen vin rann mwen kont ke diferans ke l te fè an, se ke li te pran konstityan yo, li te pran moun ke li responsab yo nan vil lan, vil lan an li menm, li te trete l antanke pitit pa l. E gen yon pakèt leson, gen yon pakèt bagay nan vi m ke mwen aprann se atravè egzanp li, atravè jan li trete tout moun egal, atravè jan li jis te gen lanmou nan li menm, ki fè ke moun ke m ye jodi an. Dezyèm moun ke m ta renmen site se papa m. Pou moun ki te konnen l yo, papa m, e non papa m se te Camelo, Camelo Loiseau, ke yo te rele Loulou. Papi Loulou se te yon nèg ki te tèlman ekstraòdinè. Byen si li te imen, li te gen defo l. Men pi gwo kalite l e pi gwo defo l se te lanmou. Si nou ka kwè sa posib. Pi gwo kalite l se te lanmou paske li te renmen a tout kè l. Li te renmen tout moun, li te renmen lavi, li te renmen tout bagay avèk tout kè l. Pi gwo defo l se te lanmou paske li pa t konn kijan pou di non. Li vrèman devwe l a 100 pou 100 nan kay lan e a 100 pou 100 deyò an tou. Sa w ka imajine w ke l ap limen bouji an nan de pwent. Li pa t konn kijan vrèman pou te di non, kijan vrèman pou refize sètèn choz. E sa petèt fè ke, sa petèt fè ke, e petèt gen de moun ki jis te gen yon relasyon avèk li ki petèt pa menm relasyon ke mwen m te gen avè l lan. Men pou mwen, li vrèman fè m fi ke m ye an, paske depi timoun, li te toujou fè m konnen ke li renmen m. Ni li menm, ni manman m, men li te toujou aprann mwen jan ke li trete manman m e nan kay lan avèk ti sè m yo, avèk tout fi tant mwen yo ki nan anviwònman n, li te fè ke sa vin nòmal pou mwen pou m atann mwen ke yo renmen m, ke yo trete m antanke moun. Sou tab a manje an lè n ap manje, ni li menm ni manman m, yo te pale politik e avèk nou tout. Yo te tande nou pou konnen kisa opinyon nou ye, kisa nou panse, kisa ki fè n plezi, kisa ki deranje nou. E yo tou de, ni manman m ni papa m, fason ke yo te sèvi avèk sèvant yo, e gason lakou yo, pa t gen diferans. E youn nan bagay ke yo te konn renmen di, se ke pa gen diferan moun, gen moun, pwen bar. So yo te asire yo ke nou trete tout moun egal, ke nou trete tout moun jan yo ye, jan ke nou ta renmen ke yo trete nou an. E sur ce, m ta renmen, pou sa m ta renmen di yo mèsi. Mèsi paske yo te etabli sa an mwen. Mèsi pou lanmou ke yo ban m, yo te aprann mwen genyen pou lavi e pou moun. Mèsi ke yo te apresye m e renmen m jan m ye an, e avèk tout defo m, avèk tout kalite m. Mwen rann mwen kont kounye an ke m paran, ke m pa t dwe te yon timoun, ke li pa t dwe fasil pou yo. E yon timoun ki ap kesyone tout lajounen, ki vle fè tout kalite eksperyans, ki pa gen dèyè chita, ki vle tatone atou, mwen santi ke l te dwe difisil pou yo, kounye an ke m ap elve youn, e yon jèn fi menm jan avè m. Men vrèman, mwen vrèman salye am yo, salye yo menm. Mwen konnen malgre ke yo pa la avè m fizikman, mwen konnen ke yo avè m nan tout sa m ap fè, nan tout kote m ap fè. So mwen si ke y ap tande m, foto yo la nan studio m la ap gade m. Mwen vrèman remèsye yo paske si yo pa t elve m konsa, vi m jodi an t ap vrèman difisil. Yo vin, yo elve m avèk yon kapasite d'adaptasyon, yon kapasite de konpreyansyon e avèk lanmou pou tout bagay ki fè ke yon bagay ka nwi m pou yon nwit. Ou ka deranje m jodi an, m ka fè nwit lan m kriye, epi demen maten m reveye, m rekòmanse kòrèk. So mèsi ankò pou bagay sa. Lòt moun ke vrèman ki touche e vi m, gen pakèt tant, tout tant mwen yo, tout onk mwen yo, m p ap site non yo paske yo plizyè. Vrèman m ta renmen yo konnen ke m renmen yo e ke yo kontribye a fi ke m ye jodi an, ki panse ke vwa m enpòtan, ki konnen, pa menm panse, ki konnen ke vwa m enpòtan, ki konnen ke mwen gen a dire, e li enpòtan pou moun tande m. Se akoz de yo menm ki montre m egzanp lan, e ki ban m egzanp lan, e ki trete m de la sòt. Gen yon lòt moun ki malerezman pa avèk nou ankò, ki se yon tant mwen, men se yon tant par alyans. Li make vi m anpil, sitou nan adilt mwen, avèk deba politik nou yo, avèk deba sosyete, deba fanmi ke nou te genyen yo, vrèman li gen yon gran, gran enpak nan vi m. Li konnen egzakteman kiyès li ye, malgre l mouri, li konnen li nan kè m. E nan moun ki la yo, ki vivan kounye a, m pa vle se lè yo mouri pou m site yo, gen plizyè sèjousi. Spesyalman Muriel, Muriel Leconte, pou lanmou l ban mwen, pou atansyon l ban mwen. Ekout, menm pandan li malad, li tcheke sou mwen regilyèman. Chak jou li voye priyè, chak jou, chak jou li voye priyè nan maten. E on mo de rekonfò, on mo de motivasyon. E chak aswè li voye di m bòn nwi. Vrèman, se pa kwayab. Li gen yon lanmou, menm jan avèk nou tout, nou tout gen kalite nou. Nou tout gen sa ke de moun pa renmen lakay nou. M vle di l mèsi. Mèsi, mèsi pou moun ke li ye an, pou wout ke l te trase pou mwen antanke fanm. Non sèlman antanke fanm, men antanke fanm kreyativ. Kounye an, mwen ka pèmèt di ke mwen se yon designer. E mwen design bijou, mwen m ap fè artisanal. E pandan ke lontan, pandan ke m pa t ap ka fè sa, pandan ke m pa t ap ka fè sa lontan, si, pandan ke m pa t ka fè sa lontan, si pa t gen yon Muriel ki te trase e kòmanse mete an valè pwodui artizanal yo, sitou nan mache entènasyonal lan e an Ayiti. Lòt moun ki touche vi m anpil, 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 se yon sè, se yon zanmi, se Dominique, Dominique Carty. Vrèman, li raple m anpil manman m, paske li jis gen lanmou, li jis se lanmou. M pa wè lòt jan eksplike, lòt jan eksprime l. M tande vwa l sèlman m santi m byen. Li tcheke sou mwen regilyèman tou, li priye pou mwen, e ban m priye, e voye priyè, e voye nenpòt sa ki pase nan lespri l li konnen k ap itil mwen. Men plis sitou, mwen vle remèsye l. E pou fanm li ye a, paske li raple m ke non sèlman mwen te viv avèk manman m ki te konsa, kounye an mwen genyen li menm nan vi m, ki montre m ke menm nan mond difisil sa, li kapab pou jis renmen, pou jis bay lanmou, pou trete tout moun e menm jan an. So, mèsi Dominique, mèsi Dominique Carty. Mèsi tou pou ti chouchou manman ke ou kreye ki ap fè yon travay ekstraòdinè, ki ap anrichi non sèlman vant men lespri timoun e Tigwav, espesyalman timoun Lakil yo. Mwen vrèman trè trè fyè de ou. Jodi an, ou voye yon ti videyo ki fè kè m souri, kè m kontan wè ti videyo an. Mèsi pou sa. Mwen gen egalman Kerly, Kerly Henry, ki se yon fanm Tigwav ki gen dèzane, ki gen yon òganizasyon ki rele les femmes, ki rele l'Espoir des femmes, l'Espoir des femmes haïtiennes. Li enpeyab paske, ekout, sa l ap fè an, e des femmes ke yo maltrete, des femmes ke yo vyole, des femmes ke yo imilye, li òganizasyon nan chèche moun, chèche kòb, ede pou yo, ede pou pran swen yo, ede fè yo kite peyi an, ede gen de vi meyè. Kerly, nan non tout fanm, nan non fanm Tigwav espesyalman, nan non mwen menm ki konnen w, mèsi pou kouraj ou, mèsi pou vizyon ke w te genyen pou wè ke gwoup sa nesesè, ke òganizasyon sa nesesè e kreye l, e kontinye travay avèk li, menm lè bagay yo difisil, menm lè ou oblije sakrifye w pou li. Se yon plezi pou m kenbe men w pou nou grandi ansanm. Mèsi, mèsi pou travay w ap fè an. Mon Dye, gen tèlman de moun. Yon lòt moun ki touche vi m chak jou regilyèman e tou, se ti sè m Zelda. Ti sè m Zelda se yon, lè l tande mesaj sa, li ka choke, li ka fache avè m tou pita. Men nou konnen ke m di bagay yo jan yo ye. Ti sè m Zelda se pa yon moun ki fasil. Men se yon moun ki tèlman gen lanmou nan li, li pa konn kijan pou li bay lanmou an. Lefèt ke li difisil, lefèt ke li difisil, E lefèt ke nou toujou ap teke tèt, li menm avè m, men li toujou, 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 menm lè l ap vire mond lan tèt anba, e kraze tout mond lan, li toujou gen respè pou mwen, li toujou ban m lanmou, menm lè se pa jan, menm lè l pa pale langaj lanmou pa m, menm lè l ban m lanmou an fason ke mwen pa ta renmen l, men li ban m lanmou an e li ban m kouraj, li ban m anpil sipò, e li ede m grandi, li ede m konprann enpòtans tolerans nan renmen. Se sè m li ye, o debi m pa t gen chwa renmen l. Kounye an mwen chwazi renmen l. E vrèman, li aprann mwen tolerans chak jou. Li aprann mwen ke lanmou vrèman pa gen, lanmou vrèman pa gen baryè, lanmou vrèman padone tou, lanmou vrèman renmen tou, lanmou vrèman adapte yo a tou. E sa fè m grandi antanke pèsòn. Sa vin montre m pasyans. Sa vin montre m konpasyon plis. Sa vin aprann mwen kijan pou mwen mete m nan po on lòt moun. E kijan pou m eseye aprann e konprann ke tout moun pa renmen jan mwen Flore, mwen renmen an. Chak moun eksprime lanmou yo fason pa yo e sa oke. Ke lanmou se lanmou pwen bar. So Zelda, mèsi pou sa. Mèsi a mon Dieu e kominote FARE lan. Mèsi a le sport des femmes haïtiennes ke mwen se prezidan e òganizasyon an ki vrèman se yon òganizasyon ki rasanble yon pakèt fanm. M ap gade foto yo jodi an, m ap gade videyo. M te deja konn travay ke y ap fè avan, men gade foto yo k ap dewoule, a videyo yo k ap dewoule pou enpak ke yo genyen kolektivman, ke nou genyen kolektivman Ayiti pandan ke twa ka nan nou bò isi an, vrèman, e sa fè ke sa ban m yon kòmsi espwa, sa fè m santi m fanm, ou konprann? Sa fè m santi m djanm, menm jan m sipoze ke yo menm tou yo leve santi yo djanm maten an. So, mèsi medam, mèsi Mèt Dorvil, Mèt Dorval ki vrèman ap pouse nou e nan sa, ensi ke Pastè Marc, mèsi. M pa konn si y ap wè videyo sa, men m vle remèsye yo kanmenm. Mèsi a medam nan kle yo. Gen e Nathalie Mondieu, mèsi, mèsi pou travay w ap fè an. Mèsi a tèlman de moun, mon Dieu. Gen e Florida Women's Coalition ke Colline Caro kreye. Nou ap eseye wè si nou te ka met ansanm e grandi e pote yon diferans nan kominote an. Mèsi pou sa. Mon Dieu, a Sisi Michel, ki menm lè nou pa pale, m santi lanmou an. Menm lè nou pa pale chak jou, m santi lanmou an e ki ap fè yon travay tèlman e fò kote l ap pale de fi. Li fè sa chak jou. Nou menm nou ap pale de fi jodi an, semèn sa, mwa sa. Men Sisi chak jou, e nan chak jou li fè yon post sou yon fi diferan. Kote menm mwen menm gen pou m panse m te konn yon pakèt fi. Men mwen menm chak jou m aprann e diferan. M aprann yon bagay diferan. So mèsi Sisi pou sa. Mèsi pou lanmou. Mèsi pou a sisterhood. Mèsi pou e tout sa w ap fè. Mwen genyen de zanmi ki vrèman, vrèman, vrèman enpeyab. Se de sè, yo lwen, men se kòmsi yo pa t lwen. Paske nan lespri m, a nenpòt ki moman, mwen ka rele yo, epi yo ap reponn. Si m gen yon pwoblèm, si pitit mwen yo gen yon pwoblèm, y ap kouri, kòmsi se te, m pa pè ke se yo ki la, si mwen menm mwen pa ka la. Se Daphné. Daphné Frédéric e Dominique Pierre pa fè jalouzi lòt yo. Men moun sa yo tèlman spesyal m pap ka lonmen non nou tout sinon nou tap fè yon jounen. Sinon nou tap fè yon jounen live la. So Daphné, Dominique, mèsi, mèsi pou moun nou ye an. Mèsi pou lanmou ke nou ban mwen, pou aksepte ke nou aksepte m ankò avèk tout defo, tout kalite, pou egzanp fanm. Egzanp fanm ki pa sispann, egzanp fanm ki ka pèse nenpòt kote, egzanp e sa lanmou ye, sa zanmi ye, e egzanp pou m konnen ke nou pa oblije nan telefòn chak jou pou nou zanmi, e nou ka zanmi pandan dèzane, nou ka zanmi tout on vi jan nou fè l lan, e ke zanmitay pa oblije gen tripotay, pa oblije gen e jan de bagay sa yo, paske avèk nou medam mwen pa janm jwenn sa, e sa fè dè deseni ke nou zanmi. So mèsi, mèsi sè m yo, mèsi medam mwen yo. Gen de lòt moun ke m ap site, mon Dieu, m konnen ap gen dè jalou, men n ap padone m, nou konnen m renmen nou tout. M p ap ka site non nou tout. Men se makomè m, ma fille, Innocente, Innocente Desgranges, e se kouzin mwen Loudji Yves Marie. Yo se plis ke des sœurs. Depi avan, nou te deja soude, nou te deja byen. Men nan lanmò ti sè m, m pa t menm gen krent pa Ayiti, paske m konnen yo menm ki la, se kòmsi m te la. E menm anvan tou sa, yo te toujou chak jou trete m antanke sè, antanke yon grande sœur, antanke yon patnè, antanke zanmi. Yo aksepte m jan m ye a. Sa m kwè mwen plen defo. Menm jan m gen kalite an, mwen plen defo tou. E yo te pa jamè, jamè rate montre m lanmou, montre m sipò, fè m konnen ke menm a distans, yo la, yo la avè m e pou sipòte m. Ma fille Loudji, mèsi, mèsi enfiniman. Mwen gen Boumine David ki bò isi an, e anpil lòt moun, mon Dieu. Gen Medjine Mengual ke m pa ka bliye paske, ekout, si mwen pa priye, se pa fòt Medjine. Paske chak jou, relijyezman, li voye priyè pou mwen. E si l wè m pa ouvri yo, li rele m pou konnen kijan m ye, kijan m fè pa t ouvri priyè la. So, mèsi, mèsi Medjine, mèsi Mamoun. Ou se yon fanm djanm, yon fanm kouraj, e yon fanm Tigwav. Sanble Tigwav bay anpil fanm djanm, hein, bon. E Dominique, e tou m te bliye di sa avan, Dominique Canty se yon fanm Tigwav tou, wi, antre parantèz. Ou konnen fò n fè ti djòlè nou. Non, men vrèman, medam, vrèman tout le monde. M konnen gen anpil gason ki patisipe nan fi ke m ye jodi an. M site de twa, men m pa pral rantre nan fè lòt, e nan site non e lòt yo. Mwen wè li kòmanse long, so m p ap rete e twòp. Mwen vle fini pou m di nou mèsi. Mèsi ke nou pran tan pou nou tande m, paske gen anpil lòt bagay ke nou te ka fè a tan sa. Mèsi pou lanmou ke nou voye ban mwen. Mèsi pou sipò nou. Mèsi pou lefèt ke nou aksepte ke mwen grandi avèk nou. Mèsi ke nou aksepte ke tout bagay videyo sa yo, yo nouvo pou mwen. M ap eseye grandi. Mwen santi ke li nesesè. Mwen santi fòk mwen fè sa. M pa fin two si si m ap fè l byen, men m ap fè l kanmenm paske m si o fil dè tan m a grandi e sa ap amelyore. Men anvi an la nan kè m, so mwen fè l e yo te challenge mwen tou pou m fè yon videyo pa jou. E m gen 60 jou pou m fè omwen 30 videyo. E vwala, se pou sa nou wè ke mwen ap fè plis videyo k avan. E mwen mande nou pou nou swiv, pou nou subscribe nan paj mwen ki se Fodo's World e nan YouTube. E pote de kritik, si nou gen de bagay nou ta renmen m pale sou li, si nou gen de kòmantè, de sijesyon, nenpòt sa li ye an, tanpri, tanpri, pa ezite fè m yo. M ap fini pou di nou, jou ankò jodi an ki 8 mas, ki se yon jou ki la espesyal pou yon rapèl, bezwen ekite, bezwen egalite. M pa renmen itilize mo egalite an paske gen de moun lè yo tande egalite vle di ke yo fi an vle egzakteman menm jan a gason an. Pou mwen se pa sa egalite vle di. Se pou sa m prefere mo ekite e se pou sa m prefere itilize ke nou vle menm dwa yo. Se imen nou ye, nou tout gen menm dwa yo. Pou mwen ka fanm, pou mwen ka yon fanm, yon fanm total, yon fanm djanm, fòk mwen gen yon nèg, yon gason ki total, ki an mezi de epole m, de mache akote m e de segonde m. Mwen pa gen ankenn anvi antanke fanm pou m ranplase devwa oubyen plas yon gason. Mwen konnen san gason an, m ap ka elve pitit mwen san gason yo, mwen fè l avèk sipò ex mari m. Men m konnen ke mwen bezwen yon gason ki la, ki pou li menm e jwe wòl pa l lan a 100 pou 100 pou mwen ka mwen menm fanm tendre, aimante, kreyativ, inovant, pou m ka fanm ke m ye an, fòk mwen gen yon gason ki la, pou m ka fanm a 100 pou 100, fòk gen yon gason ki kote m la a 100 pou 100. Mwen pa ka ap bay lanmou e ap viv lanmou si m pa gen yon moun ki gen back mwen, kòmsi ki la pou sipòte m. Si m pa gen yon moun ki ap kenbe men m pou nou avanse ansanm. Mwen pa kab elve pitit mwen an pou li yon fi. Mwen pa kab, kijan m ta ka di sa? Mwen p ap elve pitit mwen an ki yon fi avèk pitit gason m nan pou li egal a gason, ke egalite gason vle di ke e li pa bezwen yon nèg. Se pa sa ditou, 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 ditou. Nou jis ap mande, mwen sètènman jis ap mande ke nou konprann ke vwa m, ke sa m gen pou di, sa m ap soufri, osi enpòtan ke sa gason yo ap soufri. Mwen ap gen tout fi yo, se sa y ap goumen pou li. M ap goumen ke si m ap fè yon travay osi byen ke yon nèg, fòk mwen ka touche menm kòb la avèk li. Mwen ap goumen e mwen ta renmen e ap priye ke yon jou, ke si m oblije pran yon tan nan konje nan travay lan, pou mwen fè pitit, pou m elve pitit mwen e pase tan avèk yo, ke sa pa anpeche ke mwen grandi nan echlon konpayi an, paske m te pran tan pou pran swen fanmi m. Paske san fanmi, san m pa pran swen fanmi m, sosyete an pa ka grandi, fanmi yo pa ka grandi. So, mwen ap chèche, menm jan avèk nou tout fanm, pou nou kapab, pou m pa pè soti nan lari an e al nan yon car dealer pou m achte machin mwen, san ke yo pa pran avantaj de mwen paske m se fanm. Nou ap chèche, li pa nòmal an 2021 ke mwen oblije rele on kouzen, on zanmi, yon mennaj, on mari, on ex, on zanmi, on ex, ki pou al nan garaj pou mwen paske mwen pè ke yo pral pran avantaj de mwen. Ke si m gen yon bagay pou m al regle ijan a 11 è di swa, m oblije reflechi e pè ke on moun ka agrese m, paske m se on fi ki nan lari an pou kont mwen. Li pa nòmal, li pa nòmal ke si m nan travay, li pa nòmal ke si m lakay ap pran swen pitit mwen, pou sosyete, pou l ka grandi, pou l ka yon moun ki pwodiktiv, yon manm sosyete an ki pwodiktiv, ke m oblije gen krent èske lè m tounen m ap jwenn travay mwen. Anpil fwa, gen de lwa ki la pou pwoteje nou de bagay sa yo dèfwa. Men yo pa aplike a 100%. Lè yo fè l pou nou, yo panse se sèvis y ap rann nou. Yo pa rann yo kont ke antanke fanm, antanke imen, se on dwa ke nou genyen. Se on dwa ke nou fèt avèk li. So se pou sa jounen jodi an. Jounen jodi an se pou nou reflechi ankò. Menm nou menm fanm youn vè lòt. Ekout, pou kont ou sè m, ou pa ka rive. Sè m, tande m byen. Pou kont ou, ou te mèt entelijan, osi entelijan e kote ye, san èd yon lòt fi, san nou menm, san nou grandi ansanm, san ke nou pa goumen ansanm, san ke nou pa kenbe men ansanm, nou p ap reyisi, nou p ap rive lwen, nou pa dè zil. Medam, gen nan nou ki fè jan feminen an, jant feminen an pli de mal ke nèg yo. Nan pale mal, nan panse se konpetisyon, nan jalouzi, nan rayisab, nan, ekout, nou fè tèt nou, nou fè fanm, nou fè sosyete an anpil mal. Lè nou fokis sou bagay sa yo, olye de sa ki nesesè yo. Goumen an long, konba a long, nou gen anpil bagay pou nou fè. An nou pa pèdi tan, enèji an, an nou pa pèdi tan e enèji an, jan m di, pou n ap pale de rans, pou n ap pale de koze mesken, pou n ap derache, demantibile youn lòt. Ekout, ou pa konpetisyon m. Ou pa t janm te fèt pou te konpetisyon m. Nou siplemante youn lòt. San ou menm, mwen pa ka Flore. Mwen bezwen yon Dominique nan vi m. Mwen bezwen yon Martine nan vi m. Mwen bezwen yon Daphné nan vi m. Mwen bezwen yon Zelda nan vi m. Mwen bezwen nou chak grenn pou nou fi, pou nou fanm an plen, pou m ka fanm mwen menm tou an plen. Lè nou ap fè mechanste, lè nou ap goumen pou de ti twik nyezri, se sosyete an ke nou blese. Èske nou pa ta renmen yon jou kote pitit nou demen, k ap viv san ke li pa gen ankenn nan sousi ke nou gen jodi yo, san pa oblije pè ke se yon sè ki pral ponyade l nan do? Sosyete an deja pa ban nou juste valè nou. An nou pa fè sa youn lòt. An nou pasyan. An nou konprann ke, ekout, nou se fi, nou gen wòl nou. Gen moun ki pa renmen tande sa, men nou se fi. Nou se dousè, nou se lanmou, nou se manman. Menm di w manman, manman inivè la, manman mond lan. San nou menm, youn nan moun sa yo pa t ap fèt. So, wòl nou enpòtan. Fòk nou swiv sa, fòk nou konprann sa, fòk nou jere sa, fòk nou konprann ke, ekout, yon moun ka ap fè menm biznis avè w san l pa bezwen ènmi w. Fòk nou ka konprann ke, ekout, yon moun gen dwa Yon moun gen dwa pa renmen Flore pou sa l ap fè an, men l pa oblije denigre Flore. Fòk nou konprann ke, ekout, fòk nou konprann tou ke mwen kapab gon bagay ke m fè ou pa renmen, men ou pa oblije rayi m antanke pèsòn. Ou ka pa renmen sa m fè an, men ou dwe m respè, ou dwe m lanmou, ou dwe m konpreyansyon, menm jan mwen menm mwen dwe w li an. An nou sonje ke lanmou se pi gwo fòs ki genyen nan nati lan. Bannann. Pa gen anyen pli fò ke lanmou. Pwen bar. Ekout, fòk nou aprann pratike sa. Fòk nou aprann, gen de fi nan fwaye yo, se yo menm ankò ki ap detwi fwaye an. Avèk bouch yo, avèk pawòl k ap sot nan bouch yo, avèk hèn ki nan kè yo. An nou kite bagay sa yo. An nou pwize nan souplès nou, nan gras nou, nan lanmou nou, nan tout, nan pouvwa nou antanke fanm. Ki se lanmou, ki se pataj, ki se devwa. Devwa nou se tankou angrè. Tout sa nou jwenn, tout sa nou jwenn nou anbeli l, nou grandi l, se avèk lanmou, se avèk bagay. An nou fè sa avèk youn lòt. An nou avanse silteplè. An nou kenbe men, an nou kite tout 2021, 2020 e 2021 kounye an, ta sipoze aprann nou tèlman de choz. An nou kite bagay sa yo de kote. An nou avanse. An nou jere sa yo ban nou jere an antanke fanm. Paske inivè lan kite travay pou nou. Nou tande m medam? An nou jere sa. An nou bay lanmou. Paske ekout, pa bliye ke se miwa ke nou ye. Lè w gade anfas ou, sa w bay lan se sa w wè, se sa w wè anfas lan. So ou manke lanmou nan vi w, bay plis lanmou. Ou manke respè nan vi w, bay plis respè. Èske w konprann? Se sa li ye. So an nou grandi medam. An nou avanse. An nou fè k an 2022, nan tan k ap vini yo, timoun ki dèyè nou yo k ap grandi, pa oblije ap ke mande menm bagay ke n ap ke mande jodi an. So medam, ekout, bal lan nan kan nou. Bal lan nan kan nou, jwèt pou nou. Nou se fòs, nou se fanm. So ann jwe wòl fanm nou, ann bay lanmou, ann resevwa lanmou, ann sispann meskinri, an nou pwofite, an nou pwofite pou nou viv e viv byen. Vi an kout medam, vi an kout mesye. So nou menm ki ap sipòte medam yo, bravo e kontinye. Nou menm gason ki pa sipòte medam yo, konnen ke san yo menm nou pa t ap la. Konnen ke pou w ka gason vrèman deyò an, fòk ou gen yon fanm dèyè w. Fòk ou gen yon fanm a 100 pou 100. E pou w gen fanm sa a 100 pou 100, fòk ou ba l respè, fòk ou ba l lanmou, fòk ou ba l sipò. Sur ce, m ap di nou, mèsi, mèsi paske nou tande m, mèsi lavi, mèsi nou tout, mèsi, mèsi, mèsi. Bonne journée de réflexion et bonne journée d'introspection. Mèsi, mèsi, mèsi. M renmen nou tout. Bye bye, non m se Flore.